Yo, granpa, sa k gen la menm? Gade bèl mizik misye ap tande. Ou wè nou te pase yon kondisyon nan baz la menm pou nèg pa damou. Valè kou nou pran nan lanmou menm, e vye mizik nou pa wè w ap tande menm. Pa damou menm. Men pa damou monchè, pa mwen menm monchè. Yo, e jwenn yon fanm la frè m. Fanm nan tèlman rèd, fanm nan rèd e fanm nan renmen m tou men. M pa ko gen 5 jou de mwen m a fanm nan frè m. Gade, fanm nan gentan mete m sou stati l bagay. Ah fanm nan rèd menn. Ou wè kounya m pa pè lanmou menm ankò. Ah ou pare? M pare, m pa pè lanmou menm. Fanm nan rèd. Ban m wè, ban m wè fanm nan menm. Oh, e fanm sa menm. E kisa w di w pare a? E jwenn fanm sa wi menn. E sa w poko pare non menn. Wè fanm sa menn. Li pase, li brize kè 7 nèg deja. Bon menm sa fè m pat pran ladann, se paske m pat gen kòb, men lè nèg ki gen kòb li renmen. Ah, li pa vin ban manti sou madanm mwen la non. Ah, fò m di w yon bagay, mwen poko gen fanm non menm. Bon, si w kwè m manti, m ap montre w fanm nan menm. Fanm nan, e sèl mwen ki pat pase l nan baz la, e pa bon. M montre w. Se sa? Pa gen vre menn. Bon, m montre w ankò, ou poko wè toujou monchè. Men sa e non lanmè l te ye, l t ap gen bòleng nan yon lòt nèg. An, e sa manzè fè m? Ou pa pare monchè. Ah bon, m pa fout renmen ankò. Oh, bon w te di w pare menn. Oh, lanmou sipòt tou wi menn. Antouka, antouka, lè w pare, w a mete m okouran. Lage baz.